119, verset 105. Ta parole est une lampe à mes pieds. Ok, lè w ap gade Labib, lè w ap gade pawòl Bondye te bay Moyiz, lè w ap gade pawòl pwofèt yo, lè w ap gade sa ISUPK ap di, ou konn pwoblèm pèp la ansanm avèk ISUPK? Si ke mwen menm avèk ofisye Adayar nou te monte la a, se pawòl pa nou ke nou t ap pale, se opinyon ke nou t ap bay, tande, gen moun ki renmen sa. M konn monte sou de seri de live Adayar, m ap gade, epi m tande moun yo, ofisye Adayar, opinyon sèlman k ap pale, wi. Sa yo santi, sa yo panse, pa gen okenn scholarship, okenn sous, okenn anyen. Ou konprann? Men, live sa yo, paske tout moun vle pale, tout moun vle tande tèt yo. Ou konprann? Tout moun vle di yon bagay. Men nou menm nan ISUPK, nou p ap ba w pawòl pa nou, opinyon pa nou. N ap ba w verite ke Bondye ban nou kòm yon pèp pou nou soti nan esklavaj, pou nou kapab gouvène lemond. E pwoblèm nou, se ke nou rayi Bondye. Nou rayi Bondye. Nou se yon pèp ki rayi papa nou, poukisa? Paske nou renmen lòt nasyon. Gade pèp Izrayèl lan. Epi gade Ayisyen. Pèp Izrayèl lan se yon pèp ki anbrase tout nasyon. Tout nasyon nou anbrase. Vire tounen Bondye ap oblije wouji bouda pèp Izrayèl lan. Paske n al nan kouche avèk Ejip, n al nan kouche a Babilòn, n al nan kouche a Asiryen, n al nan kouche a Pès and Med, n al nan kouche a Grèk yo, n al nan kouche a Women yo. N al nan pwostitiye tèt nou. Jiska prezan n ap pwostitiye tèt nou a menm moun sa yo, a Afriken yo. N al nan pwostitiye tèt nou jounen jodi a a Lafrans, le Kanada, Lèzetazini, n ap pwostitiye tèt nou a moun sa yo. Apre sa, 18 novanm, je suis fier d'être haïtien. Ou pral monte sou nèt lan la, ou pral Captain Super Haitian. Tan, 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 Captain Super Haitian. 18 novanm. Premye janvye, Captain Super Haitian. Super Haïtien. Pandan se tan, tout koutim ou, se koutim Samhen, koutim sèltik, se koutim grèk, koutim ejipsyen, koutim Babilòn. Poukisa? Paske pawòl Bondye an, ki s on lanp pou ki gide nou, nou pa vle tande l. Li l ankò.